L'info prend de la hauteur sur Télé Pluriel, chaîne 44. Bonjour, bonsoir à tous. Un plaisir de vous retrouver aujourd'hui. C'est parti, mesdames et messieurs, pour une nouvelle édition de Pulsation Magazine. Dans l'actualité, le financement des partis politiques. Les dirigeants politiques défilent au ministère des Finances pour retirer leur chèque. Le parti au pouvoir, le PHTK, se taille la part du lion avec 19,8 millions de gourdes. La plateforme Vérité, 13,4 millions. AAA, 9,2 millions. Bouclier, plus de 8,8 millions de gourdes. L'État devrait débourser 572 millions de gourdes pour financer 58 formations politiques. Pourquoi je dis devrait ? Conditionnel donc, c'est parce que Fanmi Lavalas et Pitit Dessalines demandent à être rayés de la liste. Ils devraient empocher respectivement 6 et 4,2 millions de gourdes. On va aborder cette question et d'autres points de l'actualité, et bien sûr, à cette émission. Merci d'être avec nous. L'info prend de la hauteur avec le magazine Pulsation sur Télé Pluriel, chaîne 44. Jodi a, nou pral fè emisyon sa avèk lidè Pitit Dessalines, Jean-Charles Moïse. Jean-Charles Moïse, au fait, c'est le secrétaire général de Pitit Dessalines qui est avec nous. Et Jean-Charles Moïse, bonjour, bonsoir, bienvenue sur Télé Pluriel. Très bien. Bonjou, madam Bonhomme. Mwen kwè ke se yon plezi maten an pou nou kapab reponn a envitasyon lan. Mwen kwè ke atravè Télé Pluriel e sitou emisyon sa a, se emisyon peyi an. Anpil moun pral swiv li, mwen menm, wè m toujou branche sou li. Atravè li, gen de bagay ke m pran, sitou lè w ap abòde dosye entènasyonal yo tou. Gen de enfòmasyon lè m bezwen, m pa jwenn yo, m toujou branche, m jwenn enfòmasyon entènasyonal yo. Ou toujou enterese pale de yo. E m kwè ke maten an, se vrèman enpòtan pa rapò sitiyasyon peyi an, sitiyasyon politik ekonomik. M kwè ke gen de pwen ki make aktyalite a, nou menm kòm lidè politik, nous sommes au cœur de l'actualité. M kwè ke prezans nou ka ede moun yo konprann sa k ap pase anndan peyi an. Bonjou tout moun. M kwè ke se yon reyèl plezi pou n salye tout moun alawonnbadè, ke sa ki lòt bò, nou kontan tou pou n salye yo. E avan nou antre nan aktyalite a, ann fè yon ti pale de ou. E fen ane a, ou pa t pote w two byen, ou te oblije fè yon retrè pandan kèlke bòn semèn, ou te al lopital, a leksteryè, e ou retounen, e alò kesyon se kijan w ye, kijan sante w ye, Jean-Charles Moïse? Trè byen. Tout moun te konnen nou te frape nan manif yo. Aprè nou te vin lakay nou, nou sanse te pa pote nou byen. Gras a lopital oubyen doktè Lèbita, ki yo menm te pran nou an chaj. Aprè nou te deside kite peyi an, e lopital Bernard Mimize. Te gen yon lòt doktè tou ki te pase sou nou anndan peyi an, nou pa site non l. E aprè nou te rann nou nan peyi Kiba. Kiba, yo te fè tout analiz yo pou nou. E nou te fè tout check-up jeneral lan pou ke nou te kapab wè kòman eta sante nou ye. Erezman, yo te di nou retounen nan peyi an, pran repo, e doktè te ban nou yon delè pou nou kapab reprann aktivite nou. Men fò m di w tou an pasan, yo mande pou nou tounen aprè 3 mwa. M kwè ke an gwo, pou le moman, e sou le plan fizik, nou anfòm. Se sèlman vizaj la ki poko, e prèske a 80 pousan, men n ap mache. M kwè ke tout bagay ap oke. Men kisa w te genyen ofèt? Se te yon paralizi fasyal. Sètadi, se yon gaz yo voye sou mwen, epi gaz la chita nan zòrèy lan, epi l fè yon dega, li ban m enfeksyon. Se enfeksyon ki te fè domaj lan. E ou di ke o nivo de Kiba, medsen yo di w mèt antre e pou pran repo. Yo te di m, yo te ban m yon delè pou m pran repo e kilè m ka reprann aktivite. Men yo di m menm lè m reprann aktivite, aprè 3 mwa, fò m tounen pou yo wè si tout bagay oke. Men lè yon moun gen de pwoblèm sa yo, se vrèman dousman pou w ale e avan ke ou reprann aktivite w. Men ou pa ale dousman ditou, paske m wè ou vini, ou reprann byen an tèt, manifestasyon, ou fè tout pakou la. Efektivman, Marie, nou te fè yon bon tan repoze, aprè nou t ale nan nò peyi an, nou te pran repo. E se swit a kesyon, nou tout konnen kisa k te pase anndan peyi an, e nou te wè lè n tounen, politik lan te sanse kraze, nou wè pouvwa a ap ale an avan, e deriv yo ap ogmante, epi finalman m wè tout bagay rete an pè. Se tankou pouvwa a jwenn yon boulva, ou wè nou te ale o nivo Petyonvil, nou te lanse yon manifestasyon, nou te bezwen sèlman montre nou la, e an menm tan nou te bezwen montre tout moun politik lan pa kraze, sèke fò nou reprann mobilizasyon an. Se te yon siyal ke m te voye. Finalman, siyal la ale e wè mobilizasyon an reprann. Koulye a, an fòs, nou soti nan lari an, nou pral fè yon retrè ankò, nou pral sèlman bay modòd yo, nou pral bay konferans, n ap patisipe nan rasanbleman, men manifestasyon yo, nou p ap tèlman prezan nan yo. E avan yè la, nou te oblije fè tan nan lari an, poukisa? Se te yon jou enpòtan. M kwè ke se te vrèman politikman e oubyen kiltirèlman, epi tou sou le plan diplomatik, se te vrèman enpòtan pou nou te prezan nan lari an, e sa k fè m te fè tout pakou sa a, men m p ap fè tout pakou sa a ankò nan lari an. Donk, èske se te yon mesaj ou te vle bay yon lòt gwoup de lopozisyon, paske misye, nou pral pale de sa toutalè, se te de gwoup de lopozisyon ki t ap manifeste, alòske popilasyon an te atann pou yon sijè d'une telle importance, se yon prezidan etranje, an lokirans se Donald Trump, le prezidan ameriken, ki ensilte popilasyon ayisyèn nan, ki ensilte Ayiti, e yo t ap atann ke si yon gwoup ta vle lanse yon modòd e manifeste oubyen fè sitting, la fò yo t ap le plus rassembleur possible. E la, lopozisyon pa t bay egzanp la. Trè byen, Marie. M ta swete gran piblik la konprann sa k pase. Sa ki pi enpòtan, m vle siyale yon bagay, m kontan mwen chak konferans, Tele Pluriel toujou la. E nou konnen difikilte près lan, men mwen nou toujou kouvri tout aktivite n ap fè. Se ke le 16 janvye, Marie, nou te nan pye Papa Desalin, aprè deklarasyon Trump lan, pou ke nou te kab mande tout moun, deklarasyon Trump lan se yon deklarasyon ki ensilte nou kòm pèp. Nou ale nan pye Papa Desalin le 16 janvye 2018, pou nou te di, non sèlman nou vin kondane deklarasyon nan pye Papa Desalin, men an menm tan, nou pral douvan anbasad la avèk yon veritab manifestasyon le 22 k ap vini la. Se te madi nou te bay konferans lan. Te gen anpil moun, laprès te la. Se apre 3 jou, m tande yon lòt gwoup moun di yo pa nan manifestasyon, yo menm se mach yo pral fè. Alòske nan konferans nou t ap bay lan, non sèlman nou ta pral kondane Trump, men nou di tou, nou ta pral mande depa Jovenel Moïse. Alòske lòt gwoup la di yo pa nan depa, nou menm se sa nou te di. Se apre 3 jou, wi, nou tande yon lòt son. Si n deja anonse manifestasyon an mezanmi, nou pa ka rantre l. Men fò m di tou an pasan, pou moun k ap swiv nou la jodi a, m vle nou konnen sa. Nan 2013, 29 novanm 2013, nou te deside pou nou t al devan anbasad lan. Lè sa Martelly te prèske tonbe. Gen moun ki di yo pa pral anbasad, yo prale Riyèl Vayan. Se menm sitiyasyon sa ki repwodui ankò wi. Se menm moun yo ki anonse yon lòt bagay. Sa vin fè tankou se pa yon pwoblèm anbasad oubyen pwoblèm Trump, tankou se yon pwoblèm Moïse Jean Charles. Epi tou, gen de moun tou ki pa ka pote yon diskou klè devan anbasad la. Nou menm se pitit Desalin. Nou klè ak tout moun, nou di nou pral manifeste. Gen de moun ki te di yo ta pral fè yon mach pou yo te di Jezi ap vini. Nou menm nou klè, nou di se manifestasyon. Jodi a. Jezi ap vini. Non, se bon, se yon mach yo ta pral fè, se sa yo ta pral di. Non. Ok. Bon, bon, bon. Ki diferans ou fè ant mach la e manifestasyon? Mach la, ou prale dosilman, w ap chante ti chante levanjil, oubyen ti chante kèk atis konn chante. Alòske manifestasyon an, ki sa l vle di? Se montre w mekontantman w, se montre w pa dakò, e pou gen de slogan, pou gen anpil chante, pou gen anpil aktivite, nou menm se konsa nou konprann manifestasyon an. Manifestasyon an pote yon mesaj radikal, alòske mach lan, nou pa pale fò. M pa pale avè w twòp, sèl bagay m bezwen montre w m pa dakò. Nou menm, nou eksprime sa n santi. Èske fò gen vyolans ladan l? Non. Se sa yon manifestasyon? Non, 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 non. Pa egzanp, nan manifestasyon an, gen rara, gen chante, gen slogan, gen aba. Alòske mach la. Ta gen dwa gen sa yo tou. Mach la se diferan. Koulye a, moun yo, se pa ni mwen, ni lidè, lòt lidè ki fè bagay la. Se popilasyon an li menm ki ranmase mouvman an, epi yo di bon, yo menm se manifeste y ap manifeste. Yo di klè. E lòt moun yo te di pa gen aba. Premye manifestasyon ki, premye kote manifestasyon an kòmanse, se aba wi. Madam Bruno. Paske w te vle l gen aba. Paske w te vle l konsa ou menm. Wi, m konsyan, m konsyan de sa. Ekoute, nou kòmanse avèk manif lan nan pye Papa Desalin sou Channmas la. Anpil moun, nou soti douvan Papa Desalin, nou antre Kafou Peyan. Anpil seremoni, aktivite. Nou monte Belè, kanmarad Belè yo te vin jwenn avèk nou. Nou te ka pran wout ayewopò la, nou pa fè sa. N al chèche Lavalas. Wè, pou nou fon sèl. E finalman, nou konvèje nou vè kafou ayewopò lan, kote Petyonvil te desann vin jwenn avèk nou. Petyonvil te deja bay konferans pou yo di yo menm se manifestasyon. Lè nou rive Jeneral Batay, ankò moun yo di w se manifestasyon, finalman nou konvèje nou vè anbasad la. Pou ki nou al chèche Lavalas la? Ki bò Lavalas la ye la menm? Devan Sen Jan Bosko. Ok. Men gon bagay m pa konprann, se ke anfas la, estrikti ki rele tèt li sektè demokratik de lopozisyon an, yo gen de Lavalas pur jus pur sucre ladan l. Non, se ke nou menm pitit Desalin nou kòmanse manif lan avèk lòt pèsonalite ki te vini. Sit sa yo se sit ke nou menm nou reyini. Pitit Desalin reyini nan devan papa Desalin, Kafou Peyan, Belè, oubyen Kafou Ayewopò. Wè l, oubyen Sen Jan Bosko, Petyonvil. Se sit sa yo, se pou nou, se nou ki reyini la a. Nou konvèje lè nou fini, n al chèche Lavalas. Kounye a nou konvèje. Men kijan w fè al chèche ou jwenn Lavalas alòske tout moun konnen w an dezakò pwofon avèk Jean Bertrand Aristide? Wi, efektivman. E non, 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 non. Nan kad mobilizasyon an, se yon mobilizasyon pou peyi an. Tout gwoup k ap manifeste, nou dakò avèk yon bagay, nou fè l ansanm. Men sa pa di chak moun pèdi otonomi yo. Nou menm nou gon liy n ap swiv. Ebyen se konsa. Men Schiller Louidor menm ki bò li ye? Non, li menm se. Se Lavalas. Se Lavalas. Ou di ke men gen de moun ki pa swiv liy Schiller Louidor la, li, yo pito swiv pa Jean Charles Moïse la? Non, m pa di sa. M di w popilasyon an, yo menm yo di y ap manifeste. Yo di y ap manifeste e yo pral di aba. E m etone wè sa, tout gwoup, ke gwoup Pitit Desalin, ke baz Lavalas, ou ka jwenn dirijan yo panse yon lòt bagay. Men baz yo, pèp la, se aba yo t ap di nan lari an. M kwè ke nou pa t bezwen fè gè initil sa a. Se vrèman malere. Poukisa nou lanse yon mouvman? Epi, finalman, si w pa dakò avè l, di m ou pa dakò. Nou pa bezwen lanse yon lòt anfas mwen. Chak fwa nou pral devan anbasad lan, toujou gen yon konfizyon. E m toujou viktim. Aprè m te soti devan anbasad la, yo te mete m deyò nan pati politik. Men jodi ankò, nou kreye yon mouvman pou n fè batay opozisyon an. M tande gen moun ki di yo mete m deyò ladan. Bon, mezanmi, kisa pou m fè? Men sa k pase? Gen pwoblèm devan anbasad la? M pa konnen, sèl bagay, ou konnen lè w pral. Kòman sa w di talè a gen moun ki pa ka al. Lè w pral devan anbasad lan, se yon gwo desizyon politik, wi, pou w pral manifeste devan anbasad amerikèn. Pa prensip, Ameriken yo pa gen pwoblèm avèk moun k ap manifeste. Men ann Ayiti, moun yo toujou kwè lò ke ou pral devan anbasad lan, lè w lidè politik, gen yon pakèt enterè ki an je. Swa moun ki genyen pwoblèm avèk anbasad lan, swa gen moun ki genyen konpòteman yo ki pa ta renmen pe di sesi, pa ta renmen pe di sela. Gen moun tou ki kwè si y al manifeste devan anbasad lan, si yo al nan eleksyon, yo p ap kite yo pase. Yon pakèt pwoblèm. Alòske Ameriken yo pa gen pwoblèm pou moun manifeste toupatou. Dayè, menm devan kay Trump, m tande Ayisyen yo manifeste. Epi finalman, gen de moun ki di w, yo pa pral pale fò devan anbasad la. Kounye a yo di, Moïse Jean Charles, si ou pral pale devan anbasad lan, ou pral di aba, ou pral mande depa, epi ou pral pale d'une façon radicale. Mwen, m ap fè yon rapèl pandan m ap pale de kesyon Trump lan. Madam Bonhomme, m ta swete moun k ap swiv mwen la jodi a yo konprann byen dimansyon sa k fèt la a. Lè prezidan ameriken an pale, se pa li k pale kòm moun, li pale kòm sistèm. Jovenel Moïse se reprezantan sistèm nan. Li te enpòtan pou n t al di prezidan ameriken an, atansyon, pa bliye non, pèp ayisyen te kolabore, te pote sipò l lè pou Etazini te pran endepandans li nan Savannah a. Menm lè ankò aprè, pou yo konsolide pouvwa a oubyen liberasyon yo te pran, yo te fè anndan peyi an, Ayisyen yo t al ede yo. Kòm rekonpans ki sa l ye? An 1982 yo tiye kochon kreyòl. An 1982 yo ban nou politik neyoliberal. An 1915 yo okipe nou. Answit yo lage fatra nan Gonayiv ki son yon fatra pwazon. Yo kraze pwodiksyon diri an nan Latibonit an 1986. E finalman, ou yon pakèt konpayi etranjè nan tout peyi an. Epi jodi an tou, yo pa vle nou kite nou pran desten nou, se yo ki enpoze nou prezidan an. M kwè l te nesesè pou nou t al pale devan anbasad lan, pou n te di prezidan ameriken an, fò w tounen sou deklarasyon sa a kont pèp ayisyen lan. Se sa nou t al fè, Madam Bonhomme. Men m sezi wè, gen de moun ki pa vle tande pawòl sa yo, yo di w non, se te gen enkyetid, te gen pè pou nou t al devan anbasad lan, e sa k fè yo vin avèk yon bagay pou te kraze mouvman. Men kanmenm, pèp la sòti. Non, men yo te dezinye yon moun pou ki pale devan anbasad la, se te depite Bossé, kòm de fèt, sa te fèt, ou pale, e li menm li te eksprime l tou. Men, Non, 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 men, non, gon gwoup ki te anonse mach lan, yo pa patisipe nan manifestasyon an, y al kanpe nan machin aprè polisye yo devan anbasad lan. Men nou menm, nou kòmanse depi nan tèt manif lan, nou fè pakou lan e n al pale pawòl lan e pèp ayisyen te akonpaye nou. Mwen, m panse ke jodi an, Men èske ou responsab de pati politik, èske l oblije fè tout pakou la? Li gen dwa gen de pwoblèm sante. Non. Li pa fè pakou a, pa egzanp, ou menm, moun te gen dwa konprann ke ou pa fè pakou a, paske ou sot gen ti pèpèn sante, e fè pakou a kapab vin ba w lòt pwoblèm. M dakò avè w. Petèt se ògèy, epi pou montre, non, non, se pa ògèy. Pou montre lòt gwoup opozisyon an ke, vwala, ou anfòm. Non, non, se pa sa, se pa sa. Gen de moman istorik nan vi yon pèp, ou pa ka rate okazyon sa a. Pran desizyon pou ale devan anbasad amerikèn, yon òm politik, tankou nou menm Moïse Jean Charles, yon òm de goch k ap pote pawòl Desalin, m kwè ke li enpòtan pou n te la, pou n te prezan nan pakou manif la. Vwala poukwa nou te prezan nan pakou manif la. Sepandan, gen de moun tou ki pa santi yo alèz. Dayè, lè manif yo, nou toujou la. Lè n pa kapab, nou pa fè tout pakou yo. Men gen moun ki pa janm parèt nan manif yo, Marie. Yo sèlman chita dèyè yon mikwo, yo anonse. Epi yo mete tout moun travay. Nou pa ka fè l konsa. Men chak moun gen wòl yo. Egzakteman. Wi. Sa vle di kisa? Gen moun ki gen dwa al ap bay estrateji, gen moun pou ki nan lari a, gen moun pou al fè dyalòg, negosyasyon. Nou pran twòp kou, Marie. Nou fè 5 an fas Martelly. Manke nou 2 jou sèlman pou nou te gen Martelly. 6 avèk 7 fevriye. Nou te di kanmarad opozisyon yo, ann kite manda Martelly a fini pou nou mete Martelly deyò avèk fraka. Men kisa k pase? Yo deside, kèlke jou avan Martelly ale, y al pote pouvwa ba palman an ba Privert, paske yo di Privert sanble yo. Men m te di yo Privert t ap loje yo, alòske mwen m te pou kou de kasasyon. Jodi a, n ap pote pouvwa ba Privert. Men kote l mete nou? Jodi a, nou pa kwè nou pral ba moun manda pou al negosye nan non nou, e m pa kwè tout moun k ap manifeste yo, yo ba moun manda pou al negosye nan non yo. Men ki jan w di men kote Privert mete nou? Hein? Pou ki jan w di sa? Oh, hein? Ou wè sa k pase, li kontinye avèk kesyon dola 50 lan. Li pran 2 rezolisyon nan pwogram Fon Petro Karibe an. Dayè, mwen wè yo pa mete l nan rapò ankèt ki ap mennen an, se grav sa. Answit, li eseye enpoze Jovenel Moïse. Li pa fè okenn pwogrè pandan l la rive pandan nan moman kote pou l kite pouvwa lan. Finalman, ou wè se kawo. M kwè ke se grav konpòtman prezidan Privert e nou menm nou kondane sa, nou di li fè peyi an tò. Ki jan l enpoze Jovenel Moïse la? E nou tout konnen sa k te pase nan peyi an. 1, prezidan Privert te peye kòb Caracol lan pou Jovenel Moïse. Kòb Caracol la, se kòb la BID te mande pou yo te kapab remèt, paske se Jovenel Moïse ki te gen kontra sa a, li pa egzekite wout lan, koulye a la BID mande pou yo remèt kòb la. Se Privert ki peye l. Martelly pa t peye l. Privert peye l. Answit, ou te wè tou, nan moman te gen inondasyon an, machin ou wè ki te gen foto Jovenel Moïse yo, se te Privert, wi, ki te voye yo nan Nip, nan Okay, an menm tan Jeremi. Se te Privert ki te voye pou Jovenel Moïse. Moun ka mande kouman alyans la fè fèt, men lefè ke se te yon lòd, paske kè Privert, li pa pèp. E nou tout te wè, se Privert li menm ki oryante eleksyon yo, ki di, men sa k pou fèt. Se konsa bagay la te pase, madam Bonhomme. Ou gen la gen enfòmasyon ke m pa genyen kòm jounalis. Lè m fin pale avè w la, mande ansyen minis finans lan, ki te sou Privert, mesye Bastien, èske yo pa t peye kòb la pou Jovenel Moïse? Non, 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 e ou di ke de veyikil ki t ale nan Nip. Wi, ki te gen foto Jovenel Moïse. Sa se prezidan Privert menm ki voye yo? Prezidan Privert. Wè, m pa ka pè di w. Sa difisil pou mwen. Wi, efektivman. Wè, gen nèg ki te make, wè, li lwe machin yo nan men Vorbe Fils. Li voye yo sou teren, epi nan kò machin yo, wè, se foto Jovenel Moïse. Ok. Wè. Donk Privert te gentan ap mache ak Jovenel Moïse. Egzakteman. Alòske, ke Jude oubyen kanmarad Lavalas yo, yo te panse depi Privert la, yo nan bòl yo. M te di yo non, yo pa tande. Finalman, Privert plonje tout moun. Men se sa k rive la. Men ou pa t panse sa tou? Non. Ou pa t al nan palè a, men lieutenant te nan palè a. Kòman? Ou wè foto Privert a Assad Volcy, e bon, lè w te byen avè l, ou konprann, byen si, men li t al nan palè a. Non, epòk sa, m te gentan koupe fache avèk tout moun. Tout moun ki te deside al jwenn Privert, m te koupe fache avèk yo. M pa gen anyen mwen avèk moun ki t al jwenn Privert. E m kapab di sa pou laverite e pou listwa. Premye moun Privert te rele lè l te pran pouvwa a, se te nou menm, wi. M sonje sa. Biron te la, Timothée te la, e m kwè tou, e anpil nan yo te la. Assad pa t la? M kwè Assad te la tou. Devan yo, m di Privert, m pa pou ou. M konn ki moun ou ye. Dayè, m sonje, lè te gen pwoblèm anndan Bank Santral, lè Bank Santral t ap peye. pwofesè lekòl oubyen polisye pou Martelly, paske kòb Leta a te fini, se te Bank Santral ki t ap peye pou Martelly. Paske kòb ki anndan Bank Santral la, se pa kòb Leta, se kòb kliyantèl la, Unibank, Sogebank, moun sa yo ki depoze lajan yo, epi yo depoze l anndan Bank Santral, se lajan sa yo te pran t ap peye Leta pou Martelly. M te di tout moun, lè m vin gen enfòmasyon an, m kouri denonse sa. Ou sonje lè sa yo te mete yon sikirsal bank la anndan Palè Nasyonal pou m pa t kontinye gen enfòmasyon yo. Men epòk sa, se de moun ki te konnen sa, se mwen ak Privè. Se mwen ansanm avèk senatè Privè yo te enfòme de sa. Lè m pale, Privè a di se pa vre. Epi lè yo revoke madanm ni, m tande li pale menm pawòl avè m. M te di pou rezon sa m pa pou ou. M panse an gwo m pa t pou li e m te di tout moun, Privè ap mete nou nan tenten. Jodi a, m pa pral kite yo pran mouvman sa a pou al negosye l ankò. Ou wè jodi a, m pa p pèdi yon paramèt. Tout paramèt n ap la, n ap kontwole sa k ap fèt. E m vle rasire moun ki nan lari yo ansanm avèk nou, m vle rasire moun k ap sipòte mouvman an, m vle rasire pèp ayisyen an, mouvman sa a, li p ap fè yon pa kite yon pa nago, il fo ke l ale nan liy kote nou vle l ale a. Donk ou tire leson de sa k. Nou tire leson, nou pran anpil leson. M wè anpil kou nou pran, m wè pèp la pran anpil kou. Lè Privè rive sou pouvwa a, tout moun, lajan, machin, se te grav. Epi gen 300, 400 oubyen 500 moun yo bay yon ti djòb podyab, epi yo pa janm ka touche, y ap pase pay, epi men sa yo fè yon mouvman, kote yon mouvman ki te bay garanti ke peyi a ta pral soti nan sa l ye la a. Vwala poukwa, jodi a, nou pi egzijan pa rapò a sa n ap fè sou teren an. Men, dezole si m site Assad Volcy, paske se te nimewo 2 pitit. Non, m tande w di sa plizyè fwa. Bon, li te prezante l kòm tèl. Non, li te prezante l kòm tèl. Platfòm nan, m kwè ke li te gen 4 sekretè jeneral adjwen, e se moun ki te bay pati politik pa yo oubyen òganizasyon pa yo ki te jwe wòl sa yo, e nou te mete tou sekretè a lòganizasyon, politik, wè, men nan kesyon sekretè jeneral adjwen, se te lòt 4 moun. Gen 2 moun ki te trè vizib, bon, jiska 3 menm, si w ajoute Timothée, Rony Timothée, sa di 3 moun sa yo, ou menm, Assad Volcy, Rony Timothée, nou menm, nou te idantifye nou a pitit Desalin. Klè, se sa, klè. Ok. Assad Volcy di li menm, lè Privè monte, li fè chwa pou l mache a Privè, epi lè yo ba l ministè afè sosyal, e sa li te di, e ke li fè chwa tou pou l bay de manm pati a travay, ou menm chwa pa w, se te di, a, ou pa vle militan vin tonbe sou do w, pito ke yo ba w kòb, pito. Non, kòman pou yo ban m kòb pito a? Oh, men m repete Assad Volcy. Non, jamè. Marie-Lucie, Madam Bonhomme, ban m di w yon bagay. M kwè w ka mande Privè. Depi lè Privè pran pouvwa a, li sèlman voye 100 000 goud ba pitit Desalin nan peryòd elektoral la. Ou mèt ekri l, ou ka an prive mande Privè. Se sèlman 100 000 goud m kwè yo te voye ba pitit Desalin. Apre sa, ou konn sa ministè a fè nou? Tout kad oubyen yon seri de militan ki te pi an avan nan kanpay lan, yo rele yo, yo ba yo yon konsiltasyon, si w nan kanpay ak Moïse, nou p ap ba w li. Fè chwa antre chèk la oubyen kanpay Moïse la. Sa pou militan an fè? Anpil nan yo, yo di, bon, y al nan ministè la. Men m pa konn non moun nou menm. Jamè, Madam Bonhomme. Mwen, Privè pa patisipe nan finansman kanpay elektoral ou? Ah non, Marie. Non, kesyon. Non, m pale avè w kounye a. M di w an prive. Ou wè Privè, mande l èske yon sèl jou nan moman, nan peryòd kanpay la, li te voye fè pitit Desalin kado 100 000 goud. Ok? Men ou gen l voye 100 000 goud la ban nou, l di men sa l bay pou pati a? Wi, men sa l bay pou eleksyon an, kòm kontribisyon. E sa m di l? Ok? Sa m te di l. E nou te pran l. Ok, ann retounen nan 2018 avèk sa k ap pase la o nivo de lopozisyon. Èske se yon batay ki gen jodi a o sen de lopozisyon pou nou kapab make teritwa nou? Non, li gen plizyè dimansyon, madam. Pou lidèchip mouvman. Li gen plizyè dimansyon. Premye bagay sa pou konnen, pa gen divizyon, gen dekantasyon. Ok? E kòman l fèt? N ap pote revandikasyon mas yo nou menm. Nan lari an, toupatou nou ye, n ap pote revandikasyon mas yo. Koulye a, gen de moun, m pa konn si w santi sa non, tout moun m wè ki vle kandida anndan peyi a, tout ap atake m an menm tan. M wè sa Youri Latortue fè m, m wè sa Fanmi Lavalas fè m, m wè sa lòt moun ki bò pouvwa a fè m, m wè sa pouvwa a fè m. Sa vle di, m ap gade yon bagay. Jodi an tou, gon fason tou yo ka destabilize mouvman an. Yo fè tout tantativ pou yo destabilize nou, yo pa kapab. Ebyen, kisa yo fè? Y ap eseye wè kòman yo te ka manniganse yon pwoblèm anndan mobilizasyon an. Kòman w vle jodi a nou menm nou pran inisyativ pou nou te kreye gwoup opozisyon an? Ò kounye a, gon moun ki kanpe di mete Moïse Jean Charles deyò. Men se pa moun nan m wè non. Ann al gade ki moun ki dèyè do l. Epi aprè l di, nou pral jwenn prezidan Aristide. Nou pral jwenn Jude Célestin kòm moun k ap sipòte mouvman an. Sepandan madam Bonhomme, m poko janm tande Jude patisipe nan yon reyinyon, m poko janm tande Jude voye sipò pou mobilizasyon. E finalman, lè m tande bagay sa yo, m di bon, sèl bagay, Lavalas deja nan lari an, li pran non Aristide pou l di egzakteman sa l vle di a. Se pa Aristide li vle di. Koulye a, sa yo kreye pwoblèm. E finalman, se tankou chak aktivite nou lanse, epi gon gwoup moun, se tankou se yo ki nan opozisyon anfas mwen. Alòske mwen m pa vle sa. Ou wè yo di, e yo pa envite Moïse Jean Charles oubyen Pitit Desalin nan sa y ap fè. Ou wè mwen menm, demen maten la a, si yo lanse yon mobilizasyon, depi l gen aba Jovenel ladan, depi gen depa Jovenel ladan, Pitit Desalin ap ladan, e n ap bay konfyans pou nou di nou ladan l. E nou menm tou, nenpòt ki mobilizasyon n ap fè, nou envite yo pou yo vin ladan l. Paske, pèp ayisyen an pa gen mèt. Depi se mobilizasyon ki gen rapò avèk kesyon lavi chè, grangou, enjerans, kont Jovenel, nou ladan l. Kèlkeswa moun k ap fè l la. Ou bay enpresyon de yon moun ke, sa di dènye mo a, se ou k pou genyen l. Ekoute madam Bonhomme, le pli souvan se pèp ki chwazi lidè l, se pa ou k ka rete epi w ap enpoze sa w vle, ou pa kapab. Dayè pèp la ap defye w. Sa pèp ayisyen an vle, li chwazi moun ke l fè konfyans, li tande yo. Jodi a nou menm nou klè, nou di, pa rapò sa k te pase deja, nou te nan mouvman avèk anpil moun, yo fè koub avè l, y al mete Privè, mete kote Privè mete nou. Dènyè fwa ankò, nou pa t dakò pou kesyon pwolongasyon senatè yo. Sa ka mete yon ti malèz mwen menm. Paske m wè nan 2 mwa ki kote sa pral mete nou. Majorite moun poko wè l non. Mwen m gentan wè kote sa pral mete nou. Finalman, nou vin kwè, lè m gade vizaj moun yo ki nan lari an, lè m gade volim moun k ap sipòte mouvman an, m di bon, si tout moun sa yo, sosyopwofesyonèl, yo kite aktivite yo nan mouvman ansanm avèk nou, m pa ka kite yo ranse avèk vizaj moun sa yo. Tout sa k ap fèt nan kad batay opozisyon an, fò n okouran e fò n bay mo pa nou. Se sa nou di madam Bonhomme. Men pa fòseman pou n di dènye mo. Kèlkeswa moun ki vin avèk yon ide depi l bon, nou ladan l. Sèl bagay, si ide a pa gen ideyoloji ladan l, si l pa gen enterè peyi ladan, m pa ladan l. Men depi se bagay ki gen enterè peyi, tout moun k ap fè l nou ladan. Ok, mwen Jean Charles, eksplike nou, ki bò kas yo la fèt? Paske avan ou malad ou oblije al Kiba pou al swanye a la, m te wè w ap mache kot a kot avèk Ok, ok. Bèl kesyon madam Bonhomme, bèl kesyon. Michel André, ki yon lòt lari, Fanmi Lavalas la. Premyè reyinyon, se te pwoblèm sou senatè yo. Se vre gen moun ki di depi 25 nan mwa desanm negosyasyon, men depi avan m te malad, nou te gen kòmanse ap diskite sou sa. E gon sèl moun ki te rejwenn mwen, Madam Bonhomme, pou listwa mèt rele l, Mèt Manès. Louis. Mèt Manès Louis di, ha! Mwen n ap kritike Moïse Jean Charles pou sa l ap di nou an. Sa l di nou an gen pa de verite wi, a yo kou avè l tou. M di, lè m te nan Sena Repiblik lan, lè m wè Martelly pral mete CP pèmanan an, alòske, daprè lwa elektoral la, daprè konstitisyon an, manda nou fini. Se vre te manke m dezan. Lè m santi Martelly pral pwolonje manda nou, m di, ki Martelly sa? Jan Martelly rayi m, epi Martelly pral pwolonje manda m, m deja gon kou la a. Kisa m fè? M rele 6 senatè, m di mesye n ap demisyone. Paske manda nou fini. Gen 2 moun ki te gen 4 moun ki te dakò avè m, gen 2 ki pa t dakò madam Bonhomme. M pa kwè Jeanty te dakò, m pa kwè John te, Joël Joseph te dakò. Men, te gen Francky ki te dakò, te gen Bien-Aimé ki te dakò, te gen mwen menm ki te dakò, ki te gen Polycarpe ki te dakò, madam Bonhomme. Lè m wè twòp pale nan reyinyon, m di bon, m soti deyò a pou kont pa m, m di, mwen m kite, m p ap fè yon jou anplis, yon jou anmwens nan Sena piblik lan. Depi 12 janvye rive, m ap retire kò m. Gen moun ki di, èske w kwè se vre? Bon, m di, pou m montre nou m serye, m ap kòmanse remèt materyèl. Se te pi gwo kou m ba Martelly lè sa a. Lè se pa t ka fè CP pèmanan an. Men nan epòk sa a ankò, Madam Bonhomme, nou vin mande kòlèg yo pou peyi an Pou batay n ap mennen la a, Jovenel Moïse deja di l ap al fè eleksyon pou nou. Lefètke n ap di aba Jovenel Moïse, nou pa gen enterè pou n rete nan Sena a. Si n rete nan Sena a, men sa k pral rive. Jovenel bezwen 2 tyè, 20 senatè pou l al mete CP pèmanan an. Si nou retire kò nou, lòt 7 pa l yo p ap ka rete. Lè sa a nou pral pran avantaj politik, p ap ka gen CP pèmanan. E lè sa a, Jovenel ap an difikilte. Men si nou rete, yo pral imilye nou, e ou wè sa k kòmanse pase la, e Jovenel Moïse pral gen yon boulva devan l. Se pou sa ki mete premye pwoblèm nan. Dezyèm pwoblèm nan, lè n ap fè premye manif la m vini la a Petyonvil, m envite yo. Nan maten m pale avèk òganizasyon popilè yo, nan aprèmidi m al jwenn yo, m di mesye dam, nou pa ka rete konsa. Kiyès ou envite a? Senatè yo? Te gen, bon m pale w ki moun ki te la. Madanm Majorie, senatè Nenel Cassy, te gen Yvon Feuillé ki te la. Epi m kwè tou te gen Watson ki te la. E se te moun sa yo ki te la nan reyinyon lan. Kisa nou te deside? M di yo m sot pale avèk baz yo. Kounye a m vin jwenn yo. Gen 3 jou, 9, 10, 11, avan kanaval lan le 14, fò n pran lari an pou n montre lemonn antye mobilizasyon retounen paske boulva Jovenel Moïse gen devan l lan, nou pa ka kite l konsa. Yo te dakò avè m. Epi, m pa konn si se nan peryòd kesyon pwolongasyon manda ki t ap pale, m pa jwenn yo. M rele nan telefòn, nou eseye rejwenn yo, m rele senatè Nenel m pa jwenn li. Finalman, tout moun retire kò yo. Le sénateur Moïse Jean Charles, Jean Charles Moïse, hein, secrétaire général de Pitit Dessalines, se envite nou jodi a. Nou pral fè poz la, n ap tounen toutalè. Endistri sa a, li tèlman gen gwo volim ke kèlkeswa chanjman ou fè, menm si se te 10 goud, li afekte nou enòmeman. Chak fwa n ap mande ogmantasyon salè, yo toujou di gen kesyon konpetitivite, e yo pa ka ogmante salè, si yo ogmante salè y ap pèdi, y ap pèdi anplwa. Sa mesye sa yo di pa gen anyen pou wè ak laverite. Mwen twouve ke yo manke fanm yo dega anpil, m pa konn poukisa. C'est quoi ça 0,1% comme budget à un ministère? Prezidan an se yon moun ekstrèmman entèlijan, responsab, lisid. Li p ap pran okenn desizyon au petit bonheur. Se yon kout tèt. Prezidan de la Repiblik an patikilye, li pote tèt li devan nan bagay sa. Si li kontinye ap fè, ap gen konpòteman de surdite sa, d'aveugle sa, de cécité sa, enben sitiyasyon an kapab vin bokou pli grav. Prezidan an gen obligasyon pou l solisyone pwoblèm mwen. J'exige de mon président ke m te vote a, m mande l pou l fè m wè klè. Bay peyi a yon chans. Yon chans pou n chanje, yon chans pou n avanse, yon chans pou n gen devlopman. E nou kapab. Nou tèlman gen potansyèl. Votre opinion nous intéresse. À Pulsation Magazine, nous jetons un regard pluriel sur les grandes questions de l'heure. Du lundi au samedi, 7 heures du soir. Reprise, 9 heures du matin et 1 heure de l'après-midi. L'info prend de la hauteur sur Télé Pluriel, chaîne 44. Nou de retour pou dezyèm pati Pulsation Magazine. Envite nou jodi a, se Jean Charles Moïse, le secrétaire général de Pitit Dessalines. Jean Charles Moïse, ou di nan fen premyè pati emisyon an, desizyon des sénateurs de l'opposition pou aksepte kesyon ralonj manda sa, li afebli opozisyon e ke ou menm ou te deja mete yo dakò pou sa pa fèt konsa, men epi yo lese w tonbe an pla? Wi, trè byen, madam Bonhomme. M sot di w sa toutalè lan. Se sèl depite Kabarè a, wi, ki te kanpe avè m. E l te ban m rezon. Li menm kòm avoka, li di wi, n ap minimize sa Moïse Jean Charles di an. Efektivman vre, si kòlèg nou yo retire kò yo, Jovenel ap nan woulo. Men si yo rete, yo dakò pwolongasyon an, men m gen enpresyon, madam Bonhomme, gen lè se Kaplim ki ba Jovenel konsèy sa a. M pa kwè se Doré. Doré se yon nèg ki gen yon gwo fòmasyon akademik, ki se yon bon teknisyen. Men jwèt koken sa a, m kwè se Kaplim ki pou bay li wi. Poukisa? Depi kòlèg nou yo dakò, yo rete nan Sena a, se yon gwo kou wi yo ba lit lan. Moun poko wè l non. Mas yo poko ap wè sa. Moun ki nan lari yo poko ap wè sa. Men mwen kòm avangad, se la wi politik la. Ou wè politik lan, se pa lè pwoblèm nan rive sou ou pou wè l. Ou ta bezwen 2 tyè nan Sena a. Ou ta dwe gen 30 senatè, se 29 ou gen la jodi a paske Guy Philippe pa la. Koulye a, nan senatè ki prale yo, gen 3 se opozisyon an yo ye. Si yo menm yo retire kò yo, Kisa k pral pase? Lòt 7 pa Jovenel yo tou oblije ale. E si yo ta ret ankò, nou pral gen eleman nan men nou, nou pral di se yon konsèy elektoral defakto. Men jodi a, lè kòlèg pa nou rete, sa vin fè 2 tyè yo pral bezwen pou mete CP pèmanan an, y ap jwenn li. Alòske si kòlèg nou yo te ale, yo t ap mete pouvwa an difikilte. Jovenel Moïse, ki se yon novis nan politik, li te gentan anonse eleksyon pou yo. Men m ba w garanti m kwè se Kaplim pou fè kou sa menm. Sa ki pi enpòtan ankò, mwen menm, lè w ap mennen yon batay politik, madanm Bonhomme, ou pa gen dwa pè pèdi. Lè avantaj pèsonèl yo vini, fò w kite yo ale. Paske, mwen menm m te nan Sena a, lè m gade Martelly pral mete CP pèmanan, sa m fè? M kouri, m retire kò m, m ale. Lè sa m lage Martelly nan woulo. Ebyen jodi a m te panse sa tou. Kounye a. Men pa t ap gen vwa opozisyon nan Sena a ditou, si mesye yo te aksepte ale. Non, bon menm si gen vwa opozisyon la, bon men yo retire tout komisyon nan men yo, men yo retire tout bagay. E finalman, sa pral ba Jovenel Moïse okazyon pou mete CP pèmanan. Depi w nan CP pèmanan, m kwè ke se ou nan danje lè w al kite yon pati tankou Tèt Kale ki genyen apeprè 20 milyon goud oubyen 19 milyon 800 mil konbyen, chak mwa l pral gen kòb sa nan men l, met ake lòt lajan, finalman ki pral gen CP pèmanan nan men l, ou pa wè ki danje w pral fè nan peyi an? Men si nou te gen avantaj sa a nou te mete Jovenel Moïse nan sitiyasyon difisil, li t ap yon aki pou nou. Malerezman, kou a pase, sa rann yon ti dezakò antre nou. Pou pa rapò. Ou di yon ti dezakò? Wi. Yo mete w deyò yè, e m tande André Michel ki nan estrikti ke le sektè demokratik révolution, li anonse ke dezòmè li pa nan ankenn anyen ankò, tout moun ap fè aktivite pa yo. Wè si m ta pran André Michel, m pa pral antre nan konfli te gen avèk Kaplim, konfli te gen nan MOPOD, konfli te avèk Newton, konfli te gen nan jistis, nan platfòm jistis kounye a. M ta di se yon moun ki toujou konsa. Men m pa pral rantre nan sa. M pa pral rantre nan sa. Dezyèmman, m te konn ap di, m konn tande André Michel ap di aba Aristide. M konn tande André Michel ap denonse Aristide. Epi jodi a, se li k ap pale pou Aristide. Alòske Aristide pa bezwen moun pale pou li. Se pou yo konnen sa. Aristide pa bezwen moun pale pou li. Answit, m te gen dwa di tou, lè yo bay konferans yo, se pa moun ki bay konferans yo ki fè manifestasyon yo non. Anpil fwa, moun ou ka jwenn nan manifestasyon yo oubyen ki nan mete fòs yo, petèt se Chilè, pou Fanmi Lavalas, oubyen sena, oubyen yonn oubyen de nan senatè yo. Bon, nan senatè yo menm se ka 4 sèlman ki toujou pran lari an. Se lè w tande yo di w manif, mwen Jean Charles pa janm dòmi non, madam Bonhomme. Anplis, lè m bezwen manif lan gen anpil moun, fò m al kòmanse l depi nan pwent wi. Sa vle di kisa? Mande madam Bonhomme, mande André Michel èske li janm patisipe nan manifestasyon? Non! Men m konn wè l anndan foul la ap pale. Ki dènye lè? Men m konn wè l kanmenm. Ah non, sa se sou Martelly. Men depi lè nou reprann mobilizasyon yo la, depi 12 septanm, gen de moun pa janm wè. Madam Bonhomme, mwen menm, m te gen dwa di tou, André Michel, m pa pral fè yon konfli avèk yo. Mwen menm, kisa m di yo? Pèp ayisyen an, li pa gen mèt. Pèp ayisyen an mèt tèt li. M kwè ke jodi an, tout moun ki vle akonpaye pèp ayisyen an, ann ale dwat o bi. Mwen menm, m pa pral fè konfli avèk moun, paske gen de moun ki pral anndan peyi an, yo pa enkyete nou. Sa n ap fè nou menm, kèlkanswa moun nan pa enkyete nou oubyen enkyete nou, sèke nou vle fè yon fwon komen pou nou goumen kont pouvwa la. Dayè, Madam Bonhomme, si yo anonse manifestasyon demen la a, m ap apiye l e m pral ladan. Nou menm tou, n ta pral envite yo vin nan sa n ap fè wi. Sèl bagay nou gen dwa a, gon pwoblèm dekantasyon k ap fèt depi kounye a. Donk, pral gen batay nan manifestasyon. Non. Paske, gade, gade, gade resaman sa patizan yo te fè. Non, non, tande, tande. Bon yi, avan yè, kote gen gwo konfli nan radyo, mach, manifestasyon, sa pèp la fè? Tout moun manifestasyon. Pèp la gen moun yo tande. Gon bagay pou note pou nou wi. Pèp ayisyen konn ki moun yo renmen nan peyi a. Pèp ayisyen konnen ki moun ki pou yo. Ou wè pèp ayisyen an, se yon pèp vrèman entèlijan. M kwè ke fòk nou pran nòt. E sitou, jodi a, gon bagay pou m siyale pou tout moun, manifestasyon Okay, se lè frè Matye wi. Lè yo di w lè frè Matye, se kandida nou wi, ki te nan kandida nou. Plato Santral, Ench, se pitit Desalin wi ak mpp. Okap Ayisyen, se pitit Desalin avèk lòt kanmarad nan opozisyon. Ke w pran tou Senmak, se pitit Desalin avèk lòt moun nan opozisyon. Lè w pran kapital lan, veritab sit yo, Se nou menm ki mobilize yo. Sepandan, w ap wè gen moun ki pa nan politik ki vini. E jodi a, bon, bagay la pi fasil, ke baz Lavalas bat baz Pitit Desalin. Yo antann yo. Menm lè dirijan yo ap goumen antre yo, baz yo antann yo. Baz yo konnen sa k bon pou yo, wi. Jodi a, mwen menm, m ap veye, non sèlman pou baz Pitit Desalin, m ap veye pou baz Lavalas, yo viktim tou. M ap veye pou gran pèp lan, m ap veye pou klas mwayèn nan, pou nou pa pran gòl ak men. Paske n ap fè yon batay, nou prale jiskobou. Sa k pa ale jiskobou, nou regrèt sa pou yo. Jodi a, kesyon mete deyò, si se moun ki te vote Jovenel yo, moun ki te vote Pitit Desalin, moun ki te vote Lavalas, moun ki te vote mwen menm tou, ebyen, nou mande tout moun sa yo, si se yo ki pa dakò avèk yon bagay, nou, n ap gen pwoblèm. Men kite, sa sa gade yon moun di pa dakò avèk entèl oubyen, bon, e pa ou te di mach ta pral fèt, se entèl ki pral pale, moun pa gen dwa vini. Ou pa pèp ayisyen an vire bagay la nan men yo. Madanm, bon, pèp ayisyen an se yon pèp ki entèlijan. Gen de moun lè yo pale anndan peyi an, moun pa menm tande yo. Sèke n ap tann nenpòt ki moun lanse yon mouvman kont Martelly, kont Jovenel, nou ladan l. Kont enjerans nou ladan l. Jodi an, moun ki vle rive nan etap sa a, kesyon divizyon an nou pa ladan l. Sa k ap fèt la madanm Bonhomme, se pa divizyon. Se dekantasyon k ap fèt, y ap ekate Moïse Jean Charles, kòmsi y ap bare Moïse Jean Charles, se sa k ap fèt la. Se pa kesyon divizyon, men se dekantasyon k ap fèt. Se pa ou ki ekate tèt ou. Jan w prezante kesyon an la, ou vle di ke pitit Desalin, Moïse Jean Charles, se mèt beton an, se ou menm ki ka met Nou pa janm di sa, nou pa janm di sa. Non, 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 madanm Bonhomme, m ap montre w, jodi a, kèlkeswa kote nan peyi a, yon pitit Desalin ka òganize manifestasyon. Nenpòt kote. Di m nan moun k ap pale yo, kiyès nan yo k ka òganize manifestasyon anndan peyi a? Se pou nou konprann sa, madanm Bonhomme. Alòske y ap fè dega, y ap fè pèp la tò. Jodi a, se sa k fè madanm Bonhomme, wè m vin la a, m ap tou di nasyon an sa. Nou pral mete yon veritab mouvman de goch anndan peyi a. Peyi a gen anpil moun serye ladan. N ap chèche yo e n ap jwenn yo. Se pa nan bouch pou moun ap di li serye. Mwen m kwè reyalite a, l ap demaske tout moun. E jodi a, m ban nou garanti, sa k ap fèt la a, l ap fèt kont pèp ayisyen, kont Moïse Jean Charles. Se pa kesyon divizyon, men se yon kesyon dekantasyon. Deja, gen de enterè k ap jwe, nou pa konprann, e nou menm n ap pran responsabilite nou pou n ale avèk mouvman an jiskobou, madanm Bonhomme. Men poukisa ou site non Jean Bertrand Aristide alòske m pale de konferans de près sektè demokratik de Bozon an t ap fè a e yo anonse ke bon, yo pa nan okenn aktivite avè w. Lè m te soti devan anbasad lan 2013, 29 novanm, te gen yon kesyon tou, Riyèl Vayan. Aprè, m tande yo mete m deyò nan pati. Jodi ankò nou di manif, epi apre kèlke jou yon lòt gwoup di mach. Manifestasyon an reyisi, finalman gon gwoup ki di, bon n ap mete Moïse deyò. Sa vle di tout sa blan yo pa ka fè nou, tout sa pouvwa pa ka fè nou, men ou jwenn moun k ap fè yo pou nou. Men lè gon mo dòd tou, ou nan estrikti, fò w respekte l. Ou menm ou fè sa w vle. Se pwoblèm sa wi, fanmi Lavalas, sa fè yo te mete w deyò. Paske si pati a deside yo pa pral devan anbasad, yo deside yo pa pral la, ou menm ou di bon e sa ou fè menm? Ou dakò, gon dezòd. Ou menm ki chèf de pati, èske ou t ap aksepte ke de moun ki manm pati a, li menm l ap defye w? M pa di sa. M pa t defye Jean Bertrand Aristide. Se pou moun yo konprann sa byen. Ou t ap montre fòs ou. Non, m pa t kesyon montre fòs. Nou pa rive nan nivo sa a. Se ke gon sitiyasyon ki prezante, n ap takle yon pouvwa, pouvwa sa se yon danje pou Ayiti, nou rive yon kote nou wè se dènye zèl kat la, zèl kat ki rete, zèl kat la se devan anbasad lan, nou di nou pral nan anbasad, tout peyi a mobilize, se lè sa a moun ap di l pa dakò. Se lè mouvman fin anonse. Si tout fwa nou te konn anonse mouvman, avan nou anonse yo, te gen diskisyon ki te fèt, sa pa t ap rive. Men se nou ki te toujou anonse yo, se nou k ap pran desizyon yo. E pa lè nou fin anonse l lan, epi m wè moun ap tranble. Non. Ke tout moun mare senti yo, pou ke, menm si nou prale jiskobou, pou n ale pou pèp ayisyen an, paske jodi a, nou dwe retire peyi a nan sa l ye la. Nan politik, sa fè konbyen tan depi w demare? Li bon wi, madam Bonhomme. Fò m pale w sa fè m fè politik. M fèt Milo nan yon katye ki rele Bariyè Batan. Zòn sa a, lè gen kafe, tout moun anfòm nan zòn nan. Lè pa gen kafe, se nan moman pou moun yo rekòlte viv alimantè, tout moun zonbi. Tout tè yo te gen nan zòn nan pou plante patat, manyòk, Divalye pran tout tè sa yo, li bay Kanadyen yo, yon gwoup Kanadyen avèk yon seri de grandon. Ou konn tande epòk timoun ap mouri Milo, ou pa konn tande sa? Yo di moun manje aki ap mouri, m konn tande sa. Ebyen se grangou wi konn ap tiye timoun yo. Sa di moun yo pa gen kote pou yo te plante ni mayi ni pwa. Se yon lòt kesyon m bezwen poze w, pa twò twò devlope non paske m pa. Depi lè m timoun m ap tande sa. Epi kisa yo te plante nan tè yo? Kannasik pou voye Kanada. Epi m wè yon pakèt grandon ap tiye malere nan tè yo. Depi lè m timoun m ap tande sa. M di oke, kounye a, lè m soti lise m rantre nan peyi Kiba, kounye a m soti nan peyi Kiba, nèg fòme, kounye a m di bon, nou pral lanse batay la. Nou deklannche yon batay nan nò peyi an pou n rekipere tout tè pou peyizan. Se te yon bèl bagay. Dezyèmman, lè m te lise, m te nan lise nasyonal Philippe Guerrier. Gen yon kanmarad ki rele Harold avèk mèt Degraven. Menm si m rive alè, m chita, depi yo pa mèt yo fè m leve. M te di fò nou gen lòt lise nan depatman an. Epi tou, twazyèm bagay, manman m ki ta pral, oubyen ki te sot vann vyann kochon, pou l te peye 12 goud pou mwen nan lise, epi dlo pran l. Se gras anpil moun ki fè l sove. Pou l te peye 12 goud anndan lise a. Epi m di bon, fò peyi a chanje. Depi lè sa a, m gen plis ke 27 an m ap goumen madanm Bonhomme. Ok, 27 an, an n di militans lan li pèmèt ou vin majistra. M majistra 3 fwa, m senatè, m te konseye prezidan, m vin ap dirije yon gwo mouvman nan Amerik Latin nan ki rele El Camino del Campesino. M fè yon pakèt aktivite anndan peyi a. Ok, sa, pou dènyè eleksyon an, ou te kandida a la prezidans. Men, èske ou panse se estrateji beton an kapab mache la jodi a la pou fè w pran pouvwa a? Trè byen, madam Bonhomme. Estrateji beton an, se pa sèlman pou kesyon pran pouvwa. Gen de deriv k ap fèt anndan peyi a, fò gen moun ki pou stope yo. Depi lè m nan Sena a, madam Bonhomme, m sonje m di moun yo, si n pa pran responsablite nou, nou pral kriye. Lè kesyon kòb fon Petro Caribe an, ki se nou menm ki papa pwogram sa a, m di pèp ayisyen an, m konnen pwogram nan trè byen, men kisa y fè avèk kòb lan? Pa gen moun ki okipe m. Oubyen kèlke moun okipe nou. M di si n pa kontinye pou nou kanpe avè m pou nou konbat bagay sa a, se nou k pral peye lajan sa a. Ebyen se konsa, jodi a men kòb la nan bidjè, se nou k ap peye l. M vin dekouvri, lè w gen yon chèf deta ki li menm se yon òm politik, l ap tande moun. Men lè gen yon moun Ouvriye pale li pa tande. Gaz monte. L ap mete lame tout moun pale li pa tande. Nou menm tou madam Bonhomme sonje lè Jovenel fenk monte sou pouvwa m pa t dakò avè l. Dayè se yo te enpoze l. Kisa m di? M di nan premye 100 jou yo m p ap pale. Nou tout te konsyan kòm laprès. Men, m te prefere ekri l olye m pale. Nou tout sonje sa. Men lè kontinye avèk deriv yo, nan kesyon bidjè an, tout moun, ekonomis de dwat di l pa bon, ekonomis de goch di l pa bon, santris di l pa bon, mwen l ap di adelante. Ebyen nou di, pou n fè Jovenel Moïse tande larezon, nou pral kòmanse leve kanpe, nou fè yon manifestasyon le 12, nou di se t on manifestasyon davètisman. Leve nou fè youn ankò, nou di nou pral kòmanse di aba. Li pa tande nou. Tout sa nou fè li pa tande, bon kounye a nou di depa. Finalman nou vin dekouvri mobilizasyon an non sèlman pou n anpeche deriv yo kontinye jan y ap prale an, an menm tan fò n goumen pou n jete pouvwa sa a. Men èske pitit Desalin ka kenbe konsa a ritm sa a manifestasyon regilyèman jiska pwochèn eleksyon? M pa kwè non, jan l ap fè tout tan an. Ah bon? M pa kwè. M pa kwè sa. Deriv yo tèlman grav, non sèlman sur le plan politique, menm sur le plan économique. Pandan m ap pale avè w la, nou gen yon defisi bidjetè 5 milya de goud wi, madam Bonhomme. M pa konn si nasyon an konnen bagay sa yo. Se di nan kèlke jou la a, nou mele wi. Poukisa ou di Jovenel Moïse p ap fè manda? Li p ap kapab. Paske li mal apreyande aspè ekonomik yo, aspè politik yo, kòmsi nasyon an pral dakò sa a, ou gade epi w bon pati politik, 20 milyon goud chak mwa, epi finalman w ap deriv, anndan lopital yo pa gen medikaman, doktè ap rele anmwe pou materyèl yo pa gen pou travay, lari an fatra toupatou, grangou adwat, grangou agoch, klas mwayèn nan, yon moun ki te gen 500 mil goud labank 2017, Chak jou l ap retire 5 mil goud, 20 mil goud. Li pa janm ka mete 10 mil goud nan depo. Finalman, tout moun vin dekapitalize. Ou pa jodi an, sa k pral fèt anndan peyi an, pral gen yon leve kanpe total kapital wi. Moun ki jodi an panse jodi an Jovenel konfòtab, non. Se miltiplikasyon fristrasyon k ap fèt. Dayè, jodi an, ou wè menm moun ki te vote Jovenel yo, moun Tèt Kale, ou wè kòman yo leve kanpe ansanm avèk nou tou. Men nou menm anfas la, lopozisyon an, nou pa pwopoze anyen. Non. Sa di, gade, lari a, li pa ka yon pwojè sosyete. Plede fè manifestasyon, men kisa. Non, non, madam Bonhomme. Ann di moun yo ta di bon yo pa dakò a PHTK, men ki òf politik ki gen anfas la? Klè, men nou klè wi madam Bonhomme. Nou vin dekouvri ou pa gon moun òm politik klasik ki nan pouvwa a, se yon bandi ki nan tèt peyi an. Se moun ki ka fè nenpòt ki bagay. Oh, Jovenel Moïse ki bandi a? Oh, m konn Jovenel Moïse trè byen, lè m pale m konn byen sa m di. Finalman, olye l tande se atake yo voye atake nou, imajine w chak fwa m pran lari an, y ap voye gaz sou mwen pou yo tiye m, pou yo elimine m nan lari an. Non! Se bagay bandi sa ye. Depi m rive, se gaz y ap voye sou mwen. Menm lòt jou ankò, m anonse doktè a di m pa ka pran gaz. M soti Petyonvil, douseman n ap desann nan lari an. Men, apèn m rive, on nèg misye te ap voye gaz sou mwen, lapolis arete l, yo pa janm di sa avè l non. Sa di yo toujou sible, pafwa se pa menm lapolis ki voye l sou mwen. Se yon endividi swa ki abiye an polis oubyen ki akonpaye lapolis ki voye l sou mwen. Sa vle di se yon taktik, voye gaz la sou mwen oubyen tire yo alandwa de mwen menm. Se tankou, tout moun gen dwa manifeste nan peyi a, men mwen m pa gen dwa sa a. Jodi a nou deside pou yo pa entimide nou, jodi a mwen ap itilize tout kalite moun pou netralize nou, yo p ap kapab madanm Bonhomme. Nou prale jiskobou. Ou di tout kalite moun, sa di menm moun ki nan opozisyon an tou? Byen si. Ansyen zanmi w yo? Mwen sa k ap fèt la, se sa Jovenel pa ka fè m, sa anbasadè pa ka fè m, epi gen moun k ap fè m yo. Men, nou prale jiskobou e nou gen kouraj madanm Bonhomme n ap goumen. M ba peyi an garanti, Ayiti pa ka rete konsa. E m sonje lè m te nan Sena a, m te di pèp ayisyen an, non sèlman veye nou pou kesyon Fon Petwo Karibe a, men m te di yo, ranmase karaktè nou pou n mennen yon batay diyite, de konviksyon, dentegrite, e pou n al chèche sa n rele otodetèminasyon nou kòm pèp atravè yon koperasyon sid-sid n ap mennen, n ap mennen yon batay anndan peyi an pou nou jwenn ki ka fè Ayiti devlope atravè richès nou genyen tou o nivo peyi a. Ann vin sou finansman pati politik yo, genyen de dirijan ki gentan pran chèk yo. Pitit Desalin di non. E ofèt, se yon chèk 4.2 milyon de goud k ap tann nou la. Wi. Nou di nou pa pran kòb sa? E Madam Bonhomme, m vle moun yo konprann sa byen. Lè w fè politik, fò w koyeran avèk liy ou. Mwen menm, poukisa m kòmanse depi lè m timoun nan katye lakay mwen, m gon liy, e liy sa a, m pa byeze l. Ou wè depi w gen liy nan politik, w ap fè viktwa politik kanmenm. Se disiplin, se konviksyon, se detèminasyon, se ou gon liy ki klè. Imajine w madam Bonhomme, pa rapò sitiyasyon peyi an ye la jodi a, lè w chèf deta gen priyorite. Poukisa yo di nan konstitisyon peyi an, lè gon timoun ki dwe ale, ki dwe ale lekòl, fò l gen lekòl pou l ale. Tout lekòl primè gratis. Men poukisa lwa a pa aplike non? Lekòl yo, timoun yo peye kòb. Men menm tan tou, lwa a te gen dwa la. Èske se li ki priyorite pou nou nan moman an? Lopital jeneral pa gen materyèl, pa gen, menm san pa gen pou ba moun yo. Epi finalman ou tande yon pati politik pral gen 20 milyon goud chak mwa. Mwen menm se bagay ki ban m tèt fè mal, nou te di klèman madam Bonhomme, bidjè sa se yon bidjè kriminèl. Se sa n te di wi. Deja m te pale nan mikwo w. Si n te di se yon bidjè kriminèl, wi l kriminèl. Se yon bidjè yo pral kase men klas mwayèn nan, yo pral kase men taksi moto nan lari an, yo pral kase men chofè yo nan kesyon lisans ki monte, nan kesyon paspò ki monte, peyizan, ti machann, tout moun anba kou. Menm kote m ap defann moun sa yo an, epi yo ranmase yon kòb nan men yo, epi yo pral ban m kòb sa nan men goch. M pa ka al pran kòb sa pèp ayisyen. Deja, nou di yè nan konferans, platfòm Pitit Desalin te reyini, 23 moun vote ke nou pa pran kòb la. Nou pa pran kòb lan, si Jovenel Moïse vle, li mèt kouri kanaval avèk kòb lan, fè karavàn avè l. Si tout fwa tou, nou fè yon remak ki ase valab pou moun yo kapab konprann, se pou yo sonje Nan epòk Jovenel Moïse te rele pati politik yo, se moman kote te prèske tonbe. Se te dilatwa politik ki t ap fèt avèk lajan an. M pa kwè se pou sa kòb la te la. Gon pati politik ki pral gen prèske 20 milyon goud nan men l chak mwa. Avèk lajan sa a, n a konprann sa k pral fèt. Yo prevwa pou yo bay Pitit Desalin 4.2 milyon de goud. Men piga, piga m wè gon yon lòt manm dirijan pati a ki al pran chèk a. Mèsi madam Bonhomme. M kwè te genyen yon akò devan notè. Aprè pèp an te kouri kite nou, li te tounen sou kesyon lajan an. M di anvan nou pale, ann al rezoud pwoblèm nan devan notè. E nou gon manda la a, se sèl nou k ka angaje pitit Desalin. E finalman, Pa gen pèsonn moun ki ka otorize al pran bagay nan non platfòm nan oubyen pati an, sof nou menm, amwenske nou bay otorizasyon a yon moun, yon otorizasyon siyen devan notè pou nou ba yon moun dwa sa a. Pou le moman, pa gen moun ki ka angaje platfòm nan. Jodi a nou klè, nou pran distans nou avèk kesyon kòb sa a. Dayè, pou ane a, mwen kwè nou t ap gen apeprè 17 milyon 300 mil goud. Se yon bon kòb, men nou fè sa k pi bon an. Nou pa t ka kritike bidjè lan, nou pa te ka kritike Jovenel Moïse, menm si ke se lajan Leta, epi pou nou di jodi a, an fonksyon de bidjè sa a, pou nou gen kouraj pou nou al pran kòb sa a. Nou menm nou pa ladan l. E kòb sa a pa ta ka sèvi a ranfòse pati politik yo? Nou menm, deja, nou pral mete plizyè lekòl politik nan peyi a. Wè nou plis al chèche yon pakèt kad lan nan inivèsite yo pou yo menm yo mete men yo nan batay la. Se moun ki t ap sipòte nou a distans, men nou rele yo, nou di fò yo angaje yo. E jodi a, e dayè moun ki pral plis mennen pati politik Pitit Desalin nan, se dwayen Odile Etienne ki li menm o nivo Gonayiv, li responsab e fakilte syans edikasyon nan inivèsite piblik Gonayiv lan. M kwè ke avèk sa gon avantaj, li jwenn anpil pwofesè, anpil moun, yo mete men anpil etidyan, nou pral nan geto pou anpil moun, e yon pakèt pwofesyonèl e ouvriye tou, pou nou mete yon veritab mouvman. M kwè ke s on tò si Jovenel Moïse deside, nan moman sa a, kote nou konnen moman ki pi difisil, deja men nou gen yon defisi bidjetè, Pèp ayisyen an, fò nou konprann sa sa m di la wi. Nan jou k ap vini la yo, bagay la vin pral vin pi grav pou nou. Finalman, olye ke nou rezoud pwoblèm nou ke nou genyen, nou prefere pran kòb sa nan bay pati politik. E m ba w garanti, avèk rapidite sa mwen ap bay chèk sa a, m ap mande poukisa yo pa rezoud pwoblèm lopital yo konsa, avèk tan de rapidite. Men sa w wè dèyè sa a? Kisa m wè? M deja wè, etan done ke Tèt Kale gen prèske 20 milyon. E pou moun yo ka konprann li pi byen, e m panse, yon pati politik gen kòb sa nan men l, madam Bonhomme, ki plen bandi anndan l, ki gen tout kalite moun, ou pa wè sa k pral fèt nan peyi an? Si moun pa wè, n ap tann jou an rive pou nou wè. Ebyen nou echwe. Kisa k pral fèt la? O! Martelly pral gen, avèk Jovenel pral gen 19 milyon 800 mil goud nan men yo chak mwa, met ak lòt kòb ke yo genyen. Ou pa wè sa k pral fèt? Se dega politik ki pral fèt anndan peyi a. Mwen wè Platfòm Verite ap gen 13,4 milyon tou. Bon, Platfòm Verite, m tande yo divize tou otou de kesyon lajan an. Mwen m ap di l, m ap tou di l. On pati politik ki gen kouraj nan moman sa a pou al pran kòb sa a sou baz pou al striktire pati, nou konnen byen se manti n ap ba tèt nou. Mwen m kwè se on tò fè peyi a. M ta swete tout moun pran nòt, se moman grav pou n pa gen kouraj pou n di Jovenel Moïse non. Ou di ke ou pran anpil kou. Anpil kou madam Bonhomme. Sa k pase? Se ou te twonpe w sou chwa moun pou w mete otou.